Frè m, sè m, depi plis pase yon semèn, peyi nou an ap viv yon ogmantasyon zak vyolans, tout sòt vyolans, ki ap fèt kont popilasyon an. Nou wè asasina, atak kont fòs de lòd yo, piyaj sistematik a destriksyon batiman piblik e batiman prive. Sa fè nou mal e sa revòlte nou. Tout moun sa yo ki ap mouri la. Gouvènman m ap dirije a pa ka rete ensansib devan sitiyasyon sa. Kankou m toujou di li, pa gen okenn sakrifis ki twò gran pou peyi nou an, Ayiti. Gouvènman ap dirije a, aprè Konsèy dè Minis aswè a, aksepte pou l mete an plas yon konsèy prezidansyèl de tranzisyon. Manm konsèy sa yo pral chwazi aprè yon antant ant diferan sektè lavi nasyonal la. Gouvènman ke m ap dirije a ap retire kò l imedyatman aprè enstalasyon konsèy sa a e l ap kontinye ekspedye afè kourant yo jiskaske yo deziye yon premye minis e yon gouvènman. Ayiti bezwen lapè. Ayiti bezwen estabilite. Ayiti bezwen yon devlopman dirab. Ayiti bezwen rebati enstitisyon demokratik li yo. M ap mande tout Ayisyèn ak tout Ayisyen yo pou yo rete kalm, kè poze, e pou yo fè tou sa yo kapab pou ke lapè retounen, de menm ke estabilite, tou sa le pli rapidman posib pou byen peyi a. Mwen vle remèsye pèp ayisyen an pou opòtinite ke l ban m, ensi ke tout ekip gouvènmantal la, pou l sèvi l avèk entegrite, sajès e onè. Ke Dye beni Ayiti nou an. Mèsi. Nou pa ko menm gen 40 lane, nou wè plis bagay kon moun ki gen on syèk nan peyi sa a. Wi, nou wè. Nou wè konpè Filo k mouri akòz loksijèn anba je Leta. Nou wè Ti Simòn ki vin prezidan ak paspò etranje. Nou wè Wilo k senatè repiblik pandan l kondane. Nou wè, nou wè senatè k mete ajenou nan pye preyidan. A wi, nou wè. Nou wè jenn foutbolè ki tounen chomè. Nou wè foutbòl ki kanpe plis pase 2 lane. Nou wè. Nou wè palmantè gwo chèf ki vin wanted. Nou wè abolotcho k vin sipèsta devan ekran. Nou wè lekòl ki tounen asosyasyon eskwo. Nou wè. Nou wè jij ki vin prizonye. Nou wè polis ki nan ensekirite. Nou wè jij k ap fè mach pou mande jistis. Nou wè jenn fanm k ap souflete pè k responsab legliz Bondye k pou mennaj. Nou wè. Nou wè ansyen minis ki arete pou kidnaping. Nou wè legliz Bondye nan bwote zam pou touye kretyen vivan. Nou wè lekòl ki te di mwa pa menm rive 3 mwa. Nou wè machin ofisyèl k ap pote bandi pou lapolis pa arete. Nou wè ti bebe depi nan zantray bal ap wete souf. A wi, nou wè. Nou wè plis pase moun ki gen yon syèk. Nou wè sitwayen pezib sou do kay bal pèdi stope. Nou wè Franck Etienne lasosyete souflete. Nou wè prezidan yo krabinen san yon peta pa tire. Nou wè. Nou wè bandi k anonse dechoukay nan penitansye nasyonal. Nou wè Leta kanpe bra kwaze k ap anrejistre bèl mèvèy. Nou wè ministè sante k pa an sante. Nou gade ministè jistis k ap anonse teritwa pèdi. Nou wè. Nou wè sitwayen peyi k pa gen dwa pou mache lib e libè. Nou wè madan Sara k pa ka vann on pwen pwawo. Nou wè Leta k ap pote blende sou lanmè pou evite Matisan, pou al sekirize Maryani. Nou wè. Nou twò jèn pou n wè tout evènman sa yo. Epòl nou pa sifi pou sipòte pwa lou sa a. Memwa n pa t pare pou sa. Nou wè twòp koze. S on Leta k dwe dedomaje n pou avni n yo pran anba de grenn je n. Vrèman, nou wè, nou wè twòp bagay a mwens pase 40 an. Nou wè plis koze kon moun ki gen on syèk. Nou wè twòp e nou wè ase. Bonjou, bonjou fanatik Madam Rachel yo, kòman nou leve maten an? Nou leve ak kè kontan. Nan non Senyè a, pwazon rat sa, manje ranje sa, giyon sa, madichon sa, voye l ale lwen, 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 nenpòt nou menm ki wè l ap pase yon kote, voltije yon gode dlo dèyè l pou l pa jamè pase nan zòn nan ankò. Pou sa mesye sa fè peyi Dayiti, ebyen lè a rive. Lè a rive, menm moun li t ap sèvi avèk yo a, menm moun sa yo k mete l deyò ankò. Menm pitit gason l yo, se yo k mete l deyò ankò, yo bouke avè l. Paske lè w ap fè mal, w ap fè mal, w ap fè mal. Mal la rive sou pwòp moun k ap sèvi avè w tou. Pou pwòp moun ki t ap ede w kenbe pouvwa a, ou pa t konn si se konsa sa t ap pase, enben sa fini, sa fini, sa fini. Fanatik mwen yo, pran plezi nou, jan ke nou kapab. Men, bagay poko bon nan men nou. Se kijan sa pral kòmanse, kòman l ap fini. Sèl bagay, batay la, nenpòt batay li ye, fò Guy Philippe ladan l. Fò Guy Philippe ladan l. M kapab di pitit gason Ariel yo, aprè nenpòt moun ki moute a yo menm se yo k ap konn kisa y ap di avèk yo. Men nou menm nou p ap antre nan sa. Men pou Guy Philippe, Se Guy Philippe ki te sòti avèk mo revolisyon sa a, depi lè sa Ariel dejwe sou pouvwa a. Ariel pa konn sa l ap fè, l pa dòmi leswa, l pa konn si pou l moute, si pou l desann. Enben jou a rive. Mèsi bokou fanatik mwen yo. Pran plezi nou. Sa k ap bwè kafe, sa k ap bwè te, sa k ap bwè diven, sa k ap bwè chanpay, sa k ap bwè wonm, pa pran twòp pou nou pa sou. Babay, a la pwochèn. Nasyonal.